Alò, entèvansyon w lan, tout moun wè l sou rezo sosyo yo, e maten te jije nesesè pou n te fè yon ti pale sou sa. Èske gon malèz antre le prezidan Jovenel Moïse e le prezidan, lansyen prezidan, donk, Joseph Michel Martelly? Bon, e, m ap reponn kesyon an. Men nòmalman se ta prezidan Martelly ki pou ta reponn li. Men kòm n ap fè politik, men menm à ce que je sache, depi lè Jovenel fin pran pouvwa a, li demake l de Michel Martelly. E sa se pawòl, e pa, gen anpil moun ki pa konnen yo, gen anpil moun ki toujou konprann e ke Michel gen de trè bon rapò avèk le prezidan Jovenel, paske prezidan Jovenel sòti nan yon sitiyasyon ekonomik trè kritik, trè kritik avan ke l monte kòm prezidan de la Repiblik. E donk, e se te nou menm, mwen menm pèsonèlman, ki t ap fè politik, ki te majistra yon vil, ki senatè de la Repiblik, e nou te anbrase koz la pou, paske Michel Martelly te deside, e m ap tou di w tou ke mwen pa nan PHTK, m se yon alye dirèk de Michel Martelly. Il faut faire cette différence. E m pa alye PHTK. Men se klè, men fò w dakò tou ke depi w pale, se tout moun konsidere se Michel Martelly ki pale. E ou konfime sa maten an. Bon, se, ki jan m ta di w sa, se ta, bon, m p ap di non, men se pa sa l ye, paske Michel Martelly, Michel Martelly gen bagay pa l pou l di a la nasyon. E jodi a m ap di yon bagay fò, e mwen si ke yo pral rakonte Michel sa m di a, paske se si ke li p ap tande la pou le moman, paske ou konn zanmi an ki jan l ye. Men m ap di w ke le président Michel Martelly, l'ex-président, je pense que il doit s'excuser à la nation pour ce mauvais choix. Et je pense que le président Martelly devrait. Se yon gwo deklarasyon, wi, senatè a fè la. Wi, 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 se yon gwo deklarasyon. M pa fè deklarasyon pou mwen. M fè l pou la nasyon, m fè l pou lòt moun k ap vini yo, m fè l pou lòt moun ki pral kandida, pou nou sispann pran de kandida a la volée, pou nou sispann pran de moun pou nou sove yon sitiyasyon. Ou wè sa m vle di w non? E le pouvwa lè w ap genyen. E, alò, se pa kat la k fini, non? E, non, e pa kat la k fini, monchè. Mwen, non, m pa konnen, yo di lè m mete kat. Di, wi, li. Alò, senatè w la? Ok, trè byen, ann ale. Wi, wi, wi. Si ou se aspiran, ou pral kandida, oubyen ou yon pati politik, pa egzanp PHTK, il faut ke w prepare menm jan e la République Dominicaine nèg y ap fè la, y ap prepare 2024, 2028, 2030, 2040, e nan pati politik lan. Se yon gwo deklarasyon w fè maten an la, ou konn sa, senatè Dieudonné? Se yon gwo deklarasyon, wi. Non, j'assume. M asime tout deklarasyon m yo. E m te regrèt yon sèl deklarasyon ke m te fè sou de fanmi anndan peyi a ke m te di tiye yo. Mwen te di m pa t gen dwa di tiye yo, men an fen de kont, m pa pral di, m pa pral kontinye pou m di yo merite sa, men kanmenm, pou m pa tounen sou sa yo, nou kite yo pase. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. N ap avanse pou n di ke malèz ou mande m nan, li egziste depi lè Jovenel fin pran pouvwa a. E dayè m denonse l tout tan, e dayè chak tan m pale nan radyo m toujou di l. Paske, ke w vle, ke w pa vle, m se yon pwòch de Michel Martelly. Pa di pouvwa tèt PHTK, pa di pouvwa Tèt Kale. E fò moun yo fè diferans sa a. Paske mwen gen pati politik pa m nan depatman Sidès, m pa PHTK. Ok, m se yon alye de Michel Martelly. Donk, Alò, gen de moun k ap tande la ki ka di ke pozisyon ke w gen la, se paske jisteman, swit a dènyè entèvansyon ke w te fè nan rapò avèk Jovenel Moïse, se paske gen de bagay ou te dwe jwenn anndan pouvwa a, ou pa t jwenn, gen de moun ki kapab wè l konsa. Se pa le ka, non? Bon, écoute, mon nom c'est Edo Zenny. M pa rele nenpòt moun, m fè non mwen, m konstwi non mwen. Papa m konstwi non li nan depatman Sidès. Il a laissé ce qu'il a laissé. M kontinye sou wout la. M pa gen pwoblèm pèsonèl avèk Jovenel. Mwen gen pwoblèm, mwen, pou m di w byen ke m fè yon deklarasyon, se premye pwoblèm lan. M fè yon deklarasyon paske le président de la République, li pa t mande m fè l, men li te esplike m certaines choses sur des familles dans le pays e li te voye des documents archivés ba mwen. Donk, sur ce, j'ai réagi paske m panse ke mes petits enfants, mes enfants, gen pwoblèm. Pa men menm non, m fin granmoun, m gen 50 ans, E pitit mwen yo gen pwoblèm. Lè m gade de fanmi k ap fè 10, 15, 20 milyon dola US e pa mwa lan peyi, mwen panse ke nou gen pwoblèm, ou nou gon boujwazi ki p ap travay, nou gon boujwazi ki son boujwazi, kon m toujou di, salòp, ki gen pwoblèm nan sèvo yo. Donk, jodi a la, m fè deklarasyon. M fin fè deklarasyon, le président de la République a eu le toupet de li monte avyon avèk menm moun sa yo, l al an Frans sa fè 10 jou. Vwala, men kote pwoblèm mwen kòmanse avèk le président Jovenel Moïse. Ok, kisa ou panse ke yon prezidan Michel Martelly, ou di mwens lekip de Michel Martelly te ka repwoche Jovenel Moïse? Kisa? Écoute, le président Jovenel Moïse avait bien dit, e mwen menm pèsonèlman, li te di, nou te chita lè nou t ap fè kanpay pou li, m te chèf kanpay li dans le Sud-Est, nou pral antame la doctrine de Thomas Sankara. E Thomas Sankara, si gen moun ki pa konnen li, m fè éloge de Thomas Sankara, c'est mon idole, m mete l sou tout bagay m ap fè, se yon nèg ki te gen yon prensip, yon kote l pou ale avèk peyi a. Le président Jovenel Moïse avait promis qu'il te pral korije les erreurs de son prédécesseur, de Michel Martelly. Donk, li fè plis. Sa vle di ke Michel jodi a, prezidan Martelly jodi a aksepte ke l te fè erè. Dènye, dayè, je n'ai rien dit. Mwen jis entèprete les paroles de Michel Martelly, de l'expression. Je n'ai rien dit. Mwen jis entèprete l. E sa Michel di an, Michel di klè ke le pays va mal, di peyi a pi mal ke lè l te fèk pran nan. Prezidan Martelly di ke lè l te la, touris te o tòp, ke sekirite an pa t mal, li te o tòp, e sa alè, sa machè. Li byen di tou ke li regrèt ke li pa t fè yon bagay, se te yon bagay konjonktirèl, se te yon bagay striktirèl ke l te fè. Le président Martelly a bien parlé jusque là. M repete sa l di a, e mwen menm mwen kontinye pou m di ke mesye Jovenel se te foudou. Monsieur le président est un foudou. Jovenel Moïse c'est un foudou. C'est un foudou. Se yon gwo deklarasyon di ou fè la maten la wi. Il est un foudou. Jovenel Moïse c'est un foudou, se yon moun foudou. Wi, se yon moun ki pa pran lari, ki pa pran lari pou l ap voye wòch sou moun, mache toutouni, men c'est un foudou. Dans un pays organisé, menm jan ti mesye opozisyon ap eseye fè la nan chanm depite a, fò yo ta fè l yon sikyat. Sa w di m la a? Wi, fò yo ta fè l. Gwo deklarasyon w fè maten an la wi, senatè Edo Zenny. Wi, fò yo ta fè l yon sikyat paske il a des problèmes. Paske le peyi, le, gade, yon moun pa bezwen di yon moun ke peyi a ap mache mal. Tout moun ap mouri la. Pa gen moun ki p ap mouri la non. M konn tande y ap di ti pèp la. Tout moun ap mouri. Men menm nèg ap pèdi kay yo la, nèg ap pèdi ipotèk yo te pa ka peye labank. Men menm kòmsi tout moun nan pwoblèm. Tout moun nan pwoblèm la. Pa gen afè de ti malere la jodi a. Malere a, ekout, malere a toujou nan pwoblèm li menm. Depi l fèt li nan pwoblèm. Gen de nèg ki di w, gen zanmi danfans mwen ki di w men menm lè m pa manje, m met sèl anba lang mwen. Donk, men menm ki pa konn met sèl anba lang mwen, ki pral vin met sèl anba lang, li pi di pou mwen ke nèg ki konn met sèl anba lang li an. Men menm ki te anlè a, tankou jan Ayisyen di w la, ki pral tonbe a, paske m wè tonbe a devan m. Paske si peyi a ret konsa, pa gen moun k ap ka peye bil yo. Paske labank li menm pa byen konn sa w ap di a, li, mwa a rive, li, si pa gen kont sou kòb la, yo rele w pou yo di w, mesye Zenny, vous n'avez pas encore payé. Sa pa gade yo. Menm de ziziri yo gen nan vil Jakmèl ki ap fè ti bagay an relasyon avè m. Men, gen peyi avè 10 jou, 15 jou lòk, 20 jou lòk. Lè yo pase sou barikad pou yo vin touche yo wi. Epi nèg yo janbe barikad pou yo vin lage pou yo di jou a rive. Ebyen, senatè Edo Zenny, jan w ap pale a la, gen de moun ki ka konprann ke jan w ap pale a ke ou fè pati de lòt ekip. Men jodi a pa bliye ke se 5 an de prezidans Michel Martelly ki vin bay jodi a un prezidan Jovenel Moïse au pouvoir. Se la menm ekip. Mentnan, sa w ap repwoche la jodi a la, gen de moun ki ka di w ke ekoute, se la menm fami. E èske pa gon demakasyon kèlke pa ki kòmanse fèt la non? A non, men men m ale depi kèk jou. M pa konn pou prezidan, men m ap chofe prezidan. M ap chofe Michel Martelly pou fè de deklarasyon pou avanse. Se oubyen prezidan fè politik oubyen l fè mizik. Wè, si l ap fè mizik, mwen je suis un fidèle de Sweet Micky, w konprann, enkonteste. E m ap toujou nan baz Sweet Micky, y a pas de problème. Men se il faut faire un choix paske jodi a la le peyi, peyi a nan deriv. Afè de nèg ap fè manifestasyon k konprann yo ka voye Jovenel ale, Jovenel est un foudou l pa prale. Li menm yo mèt kraze peyi a epi dayè men menm m pa janm pwone pou prezidan Jovenel ale. M pa janm pwone sa. M pa bezwen l ale, paske l ap gen plis enstabilite, men m bezwen ke yo kite menm jan m te di pou prezidan Aristide, m pa lan voye ale ankenn prezidan. Paske la stabilite, la stabilite kòmanse pa kite prezidan fè manda l, kite l betize, kite bay, epi lopozisyon se prepare pou pran le pouvwa. Se konsa dan tou lè peyi kote ki gen demokrasi e kote ki gen moun eklere. Depi w gen kote pa gen moun eklere, y ap di w tout ap manifeste pou kraze, brize, vòlò afè moun, voye Jovenel ale. Se pa lenterè. Lenterè se kite l fè tenten l yo, epi kounye a la, il ne pourra plus être président, anyen nan peyi a ankò. E l pral manje sa l te fè a. Ne serait-ce que kraze ti rès la, senatè. Padon? Senatè. Wi, wi. Ne serait-ce ka kraze ti rès ki rete la a, paske si l ap kontinye, se de mal an pi l prale. Èske w ka mande pou l kontinye rete, pandansetan l p ap dirije anyen? Non, le problème qu'il y a, c'est que moun ki pral vini yo pa pral fè anyen non plis tou. Se la pwoblèm lan. Sa vle di si te gen yon moun ki te prepare, ou te gen yon opozisyon ki te prepare, yon opozisyon ki te pwomèt, ki te pwojte yon bagay, ki te di vwala men kote n pwale, men lopozisyon se Jovenel li bezwen jete pou l al nan plas la, pou l retire delege, delege, pou l retire moun nan tout bagay entènasyonal yo, pou yo met moun pa yo, pou yo pran pouvwa a. Se au toi que je m'y mette, m pa ladan l. E sa fè m di w, e sa fè m di w, pandan ke opozisyon an li menm tou, l ap kontribye nan fè peyi an mal, paske chak tan l kraze, li bare lari, li ba yo vin pi chè, ameriken monte. Donk se lese, lese le prezidan fè betiz li, men omwen n ap gon sèl antite k ap fè betiz, se le gouvèneman. Men ou menm, pa egzanp, w ap tagèt li dan le parleman. Le parleman sipoze jwe jwèt li. Dayè, on bagay ke nou kapab konprann, e gade lè m di w prezidan se yon moun fou a, yon fou dou. W al atake Joseph Lambert, èske prezidan pa fou? Lè w atake Edo Zenny, bon, jodi a m pa anyen, m sèl, mwen se yon sitwayen. Donk mwen se yon komèsan ki petèt pa bezwen Jovenel pou fè anyen pou mwen, tankou jan moun yo ta konprann. Men, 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 lè w atake Joseph Lambert, lè w pèdi Joseph Lambert, èske w pa fou? Yon nèg ki te alye w, yon alye sur. Li pèdi Jovenel, li pèdi Joseph Lambert. Ah, li pèdi, li pèdi, ou mèt, ou mèt rele Lambert, Lambert ka pwofesyonèl. Oh, se yon gwo, se yon gwo nouvèl wi. Se yon gwo deklarasyon sa la wi. Gwo deklarasyon wi. Non, li kapab, men se senatè a ka bay dirèk menm li Alain paske l ap fè politik. Se yon gwo nouvèl pou le peyi. Li pi fò pase m nan politik la. Li pi fò pase m, men m ap pale ak kè mwen, m konnen tout moun toujou repwoche m sa, se m ap pale ak kè mwen, men m ap toujou pale ak kè m paske Ayiti nan kè m. Trè byen. Ok, mentnan, senatè Edo Zenny, ou gen 2 bagay ou di la ki trè enpòtan. Ou di ke ke lopozisyon se prepare, sa se dans un premier temps. Apre sa ou vin di ke moun ki la yo, anfèt, e, anfèt, nan opozisyon la, donk se de moun ki vle jete pouvwa pou, anfèt, jete Jovenel Moïse pou yo kapab pran pouvwa. Èske sa ta vle di ke nou menm o nivo de lekip de Michel Martelly, entre guillemets, l'équipe de PHTK, n ap òganize nou pou n fè yon opozisyon fas Jovenel Moïse? Bon, m p ap ba w manti, e men menm mwen nan opozisyon deja. Men si le prezidan Martelly ne s'aligne pas pou l vin pran tèt bagay la, pou l fè opozisyon kòrèk la, e 2022, 2022, m pa kwè pou prezidan Martelly pral di m li kandida. Donk sa vle di ke si nou pral nan opozisyon, sa vle di ke, konprann byen madam, mesye, nou menm k ap tande entèvyou sa a avèk senatè Edo Zenny, gen de bagay ki enpòtan, gen de bagay enpòtan ke senatè a di. 1, li pale de lopozisyon, ke lopozisyon se prepare. Se prepare. Ok, apre sa l di w ke moun ki la yo nan opozisyon ki la yo la, se pa moun jisteman ki wè peyi vrèman. Se de moun ki wè pouvwa jete Jovenel pou yo menm yo kapab vin pran pouvwa. E mentnan, l ap denonse, l ap denonse pouvwa Jovenel la, sa vle di ke jodi a la, lekip de PHTK, ou di mwens, entre guillemets, l'équipe de Michel Martelly, nou ta nan wout la pou nou ta fè yon opozisyon, pou nou ta jete Jovenel, pou nou menm nou repran kòmand sitiyasyon an. Non, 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 nou pa bezwen jete Jovenel. Men menm, mwen byen, mwen byen di nou pa bezwen jete Jovenel. M pa bezwen jete Jovenel. E m pa enterese. Men kòman, ok, la kesyon mentnan. Kòman korije tou sa? Kòman korije tou sa? Nou dakò ke Jovenel pa bon. Nou dakò ke l ap mal dirije. Li, relasyon pa bon antre les deux équipes. Mentnan, kòman korije tou sa? Kòman ou menm wè koreksyon an? Bon, jan m sot di l sou opozisyon, pou opozisyon an, il faut que le président Martelly, swa ke l fè mizik, swa ke l fè politik. Si l ap fè politik, pou l rasanble tout moun ki te ba l pouvwa, il était une fois, pou l rasanble tout moun sa yo ki la toujou, e ki jodi a, qui sont des frustrés de ce pouvoir que le président Martelly a mis en place, qui l'a donné à Jovenel Moïse le pouvoir d'être président, paske m sot di w talè a, si pa t gen Michel Martelly, pa t ap gen Jovenel. Eben, eben. Se pwen final, pwen final. Pa gen okenn moun ann Ayiti, pa gen okenn moun ann Ayiti ki t ap bay Jovenel pouvwa. Pwen final. Li pa t ap ka senatè, li pa t ap ka kazèk lakay li. Ou klè sou sa? M klè sou sa. Tande, e gwo deklarasyon w fè la, senatè Dieudonné. Sa m kanpe dèyè, li ka, sa ka, sa ka, sa ka, ou ka tande lòt semèn nan, yo dèyè bagay mwen, yo dèyè fè nenpòt bagay sou mwen, je n'ai pas de problème. Men j'attends moun k ap vini an. Men, mwen di w klè la vérité, s'il y avait pas de Michel Martelly, pa t ap gen Jovenel Moïse, paske pa gen moun, li pa t ap ka kazèk lakay li. Pwen final. M fini sa. Sa m fini. Sa m fini. M fini. Men il est président de la République. Il est président de la République. Senatè Edo. Wi, wi. Èske w pa kwè ke le pouvoir vient de Dieu? Le pouvoir vient de Dieu. Se sa. Se sa ki ekri, men kòm m pa janm wè Bondye, m pa konnen. Eben, ok. Jovenel Moïse pa t ap fè politik, e bon, sa senatè a di li parèt sanse, paske Jovenel Moïse pa t nan politik, e li pa t ap milite nan pati politik, e se de moun. Se pa yon kesyon w poze, se yon analiz w ap fè, aprè. Mentnan, senatè Edo Zeni, bon, e la, li klè ke tout moun konprann sa k ap pase a la, paske nou menm nan Maten Deba nou analize, nou kòmante, e nou fè deba. Men maten an ou klè wi la. Donk tout moun konprann ke bagay la gate la entre les deux messieurs, entre le président Joseph Michel Martelly et le président Jovenel Moïse. Mwen menm, mwen m t ap di, m t ap di, m t ap pito di ke les amis de Michel Martelly, e nou kategorikman e anfas Jovenel Moïse. Je, m p ap di, m p ap di le président Martelly paske c'est à lui de décider, c'est à lui de décider. Men mwen, m p ap pale au nom du président, m ap pale au nom de Edo Zeni, ansyen senatè, ansyen majistra vil mwen, ki ap fè politik toujou, men ki kanpe la, k ap gade peyi a kraze, ke tout moun pral mouri, nou tout nan menm bato a, nou nan menm avyon, e kòmsi m ta di w m nan first class la American Airlines, epi malere yo dèyè anndan, epi m konprann ke m p ap mouri nan first class la. Sa vle di ke pase m nan first class, m ap manje 3 fwa pa jou, m ap achte bèl machin, papa m te kite sa, granpè m te kite sa, epi men menm mwen vin fè sa m ap fè a, m gen kòb, epi m panse m yon bon jou, m ka leve, m pran pitit mwen a madanm mwen, m al viv yon lòt kote. Li pa posib. M pa ka viv yon lòt kote. Mwen p ap kapab paske e la, e la m leve, e la m pipi, e la m fè tout bagay, la nan bouk Jakmèl. Donk m pa ka kite Jakmèl pou Jovenel Moïse. Senatè Edo. Kraze peyi a, li pral kraze peyi a, l ap kontinye kraze peyi a, l ap demantle peyi a, e se mwen ki te mete l, e je dis à la nation de m'excuser ben menm. Mwen di moun Sidès k ap tande m la jodi a, mwen retire chapo m, mwen di nou padon dèske m te mande nou vote Jovenel Moïse. Senatè Edo, felisitasyon, felisitasyon. Men ban m mande w yon bagay. Ou genyen 2 responsablite ke w te genyen nan peyi an, youn nan komin Jakmèl, majistra, e senatè de la Repiblik. Donk ou se yon moun ki te gen yon responsablite repibliken. Sa vle di ke ou te gen youn nan gwo responsablite nan peyi an. Èske, èske, èske w konnen tou responsablite ke w te genyen yo pa mande w pou w genyen yon konpòteman iresponsab lòske w wè peyi ap kraze, paske kote w pase yo menm, m te kab di w, kòm senatè de la repiblik ki se, m te kab di w enstitisyon repibliken, kounye a la, fòk, menm si se ekip ou, ou ta dwe reyini pou konn kòman w ka bloke emoraji a avan li rive pli ta. Bon, enben, men menm, m poko wè sa w di m la non, ou di m gon, ou di ke yon bagay, ki jan w di la, ke iresponsab. Wi. M pa wè non, okontrè, okontrè, je suis très responsable. Paske ban m di w, si m, si m te, si m pa t, si m pa t yon moun onèt e responsab, m pa t ap kanpe la jodi a pou m di ke à la nation haïtienne de m'excuser. Wi, ou pa t ap mande padon. M t ap, non, m t ap kanpe pou m kontinye. Dayè, youn nan pi grann choz, sè ke kan quelqu'un est président de la République, epi li vin prezidan par le biais d'un système, d'un circuit, oubyen d'un parcours, oubyen d'un kote ke yon zanmitay, pa egzanp. Men, ekoute, men si jodi a, ou pa koute ankenn moun, dayè, gen de bagay fò w antre ladan yo, paske se sistèm nan. Pou w kraze sistèm nan, fò w konn sistèm nan. Sa vle di ke jodi a la, m pa ka tande, m pa ka tande prezidan Jovenel ki fin di yon bagay jodi a, epi demen maten l fè yon lòt bagay. Li di sa jodi a, demen maten l fè yon lòt bagay. Sa se youn nan pi gwo feblès prezidan an. Donk, jodi a la, men menm mwen pran m asime. Donk, anfèt, pou ou menm la, tout sa k ap fèt la se demagojik. Kesyon mizannakizasyon, gouvèneman e k ap tann yon ratifikasyon. Donk, tout sa se pou fè pase le tan. Tout sa se demagoji, selon ou menm. Bon, m pa di demagoji, men m panse ke yo mal abòde li, e m panse ke mete yon prezidan an akizasyon, se yon pakèt bagay, se yon gwo bagay, se lanasyon ki pral peye lè konsekans si demen maten yo ta jete prezidan. E dayè, mete yon prezidan an akizasyon, la konstitisyon di klè kiyès ki pral ranplase l. E nèg yo menm di w, yo pa nan konstitisyon amande. Yo nan konstitisyon 87. Donk chak moun ap chèche non moun pa yo, e se sa fè m di w ke nèg yo manke de responsabilite, e sa fè m di w ke il fo ke lopozisyon ou lòt moun yo se prepare, paske ou pa ka pa prepare w pou pran pouvwa. Ou pa ka pran lari a, w kraze brize, epi demen maten si prezidan Jovenel ale, pa gen moun ki konn kiyès ki pral prezidan. Sa vle di ke menm si konstitisyon an di kisa k pou fèt, men ou tande Moïse Jean Charles di yon bagay, ou tande André Michel di yon bagay, ou tande Assad Volcy di yon bagay, ou tande Petro Challenger di yon bagay, chak moun di yon bagay. Donk, ekoute, nou pral tonbe nan pi gwo pwoblèm ke Jovenel Moïse. Paske youn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen, se ke nou pa prepare l'avenir de notre pays. E se menm, e lè w ap dirije oubyen lè w nan opozisyon, se tankou yon pè de fanmi ou ye. Men menm la, ojoudiwi, pitit mwen ki pi gran gen 9 an, men m gentan prepare inivèsite l. M gentan prepare, paske m gen 2 pitit gason. M di, an n di, youn ladan yo di, yo pa renmen lekòl. Yo p ap kontinye lekòl, se kamyon oubyen se tèl bagay. Men m prepare pou yo. Lè di prepare pou tout moun, se la menm choz. Lè moun gen yon pati politik, fò w konn konbyen moun ki ka prezidan, e si misye pa ka prezidan, fò gen zèl 2, nimewo 2, nimewo 3, nimewo 4, nimewo 5, nimewo 10, fò gen de sa tou. Donk jodi a, pran pouvwa a pa anyen. Pran pouvwa a pa anyen, men se kontinye fè bagay ki bon pou peyi a ki enpòtan. Jodi a, se ce qui est arrivé à PHTK. PHTK n'avait pas de doublure, yo pa t gen lòt moun. Moun yo te genyen se te Laurent Lamothe, Laurent Lamothe yo ba l kou a, opozisyon an wè li, yo ba l kou a, Laurent Lamothe pran kou a, epi kounye a la, pa gen moun. Ebyen, ok, sénateur Edo Zeni, la situation étant ce qu'elle est. Maintenant, quelle est donc la chance de réussir, pour le président Jovenel Moïse pou l réussir? Quelle est donc la chance? M pa pral di ke l pa gen chans paske l rete 1 an edmi, 2 zan, men nan 1 an edmi, 2 zan. Ki chans ke l gen la? Sitiyasyon étant ce qu'elle est, nou tout nou wè sa sitiyasyon ye la jodi a la, li ye sa li ye a la. Mentnan, ki chans selon ou menm li genyen pou l reyisi? Malgre tou, malgre tout sa ki gen la. M pa kwè l gen chans pou l reyisi ankò. Li pa gen chans. M gen enpresyon. Se fini pou Jovenel Moïse selon ou menm, kòm prezidan de la Repiblik. Non, men menm, mwen m ta di pito ke ann eseye fè prezidan an fè mwens tò a la nasyon. Men sa vle di kisa? Men kòman ou kapab evite sa? Non, avèk ses amis qui sont, ses conseillers ki bò kote l yo. Non, tande, ou fèk di la ke li pa gen chans ankò, non? Li pa gen chans. Non, mwen di, m pa di, m pa di se yon peyi ke nou ye, ou dakò? Sa vle di gen kontradiksyon wi la. Non, m pa di gen chans pou reyisi, non. M di, ou fèk di sa, ou fèk di ke li pa gen chans pou l reyisi. Men se ce que je, men sa m ap kontinye di. Donk se fini pou li anfèt. Si li pa gen chans pou l reyisi ankò. Li pa ka kontinye rete la, non, non. Pou ti tan ke l rete a la, sa di se fini pou li. Non, men fò l fè, fò l pa fè plis tò a la nasyon. Si l kontinye fè tò a la nasyon, n ap pi mal toujou. Donk ou ta mande pou l, il faut arrêter, il faut arrêter, il faut arrêter l'hémorragie. Pa gen pwoblèm. Senatè Edo Zenny, ekoute, madan, senatè Edo Zenny, n ap fè kominikasyon. Si w rekonèt ke li pa gen chans la ankò pou l reyisi, e li ankò rete 2 zan pratikman sou le pouvwa, e ou mande pou l pa kontinye fè tò a sèt nasyon, il faut arrêter l'hémorragie. Kòman l arete? Se di ke w di, ou di l pou l demisyone wi, se sa w di la wi. Non, m pa mande l demisyone. Non, men se sa w vle di. Non, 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 e pa sa, e pa sa w vle di. Ann kontinye, ann kontinye, ann kontinye pou mwen. Non, e pa sa m vle di. M vle di ke bon, prezidan an gen dwa sou yon movèz wout. Dayè, li pa ret anpil tan, pa gen enterè pou l tonbe. Ou di ke l pa gen chans pou l reyisi tou. Non, men pa gen reyisi ankò. A kisa? Bon, ekoute, Louko, Louko, Pierre Marie Tatou, nou menm ki te depite, tout moun ki la yo, ann antann nou. An 2 zan, an 2 zan, kisa yon prezidan ka reyalize? Ok, non, m dakò avèk ou. Avèk jan opozisyon an ye avè l la, k ap tagèt li chak 15 minit. E li p ap konstwi anyen. Si l t ap konstwi yon bagay, omwen n ta di l kòmanse yon kote, epi nan 2 zan, l ap rive tèl kote. Li ta ka kòmanse. Men kisa ou wè prezidan kòmanse? Prezidan poko janm manyen anyen nan Sidès non. Ok. Li poko manyen, li poko manyen menm yon pèl ou menm Anyen nan Sidès. Gouvènman poko manyen anyen nan Sidès. Nou gen, nou gen, nou gen yon lakou Nouyòk la ki se yon min bagay pou nou. Jodi a l ap kraze. Prezidan, yo youn pa, yo tout konnen, yo youn pa fè anyen non. Ok, Nou gen pou, nou gen, nou gon, nou gon, ekout, ekout mwa. M ap pale w just, m ap pale w just senbolik pou depatman m pou moun yo pa di m pa t pale pou yo. Ban m di w, il y a un Delco qui est là depuis décembre, wi. Jiska jodi a, mwen kon, mwen kon pa yon bagay, yo pa janm ka voye l non, pou fè l pati la. Sa vle di ke, de kisa n ap pale? Si, si prezidan te kòmanse yon kote, jodi a n ta ka di, ok, il reste 2 ans, 2 ans l ap gentan fè 10 wout, l ap gentan fè sa l te di yo, men an 2 zan, an 2 zan sa l pa li. Bon, bidjè a poko vote, palman pral tonbe, li pral dirije pa dekrè. Pa gen gouvènman, Li pa gen gouvènman, li pral dirije pa dekrè an janvye, se sa li espere. Li espere petèt an janvye, pa dekrè, li pral fè pase tout bagay, opozisyon pral dirèk nan kò l. Ok, la kesyon, la kesyon mentnan, kòman arete sèt emoraji, senatè Edo Zenny? Anben, la sèl choz, il fo ke le prezidan écoute ses conseillers, il faut aussi que ses conseillers, se des conseillers ki kapab abòde bagay yo jan pou abòde. Écoute, Michel Martelly te fè yon sèl bagay wi. Michel Martelly te fè yon sèl bagay, li te tande e mande Reginald Boulos jodi a k anfas tout moun sa yo, ki jodi a ke Reginald Boulos te konstwi Jovenel Moïse tou, jodi a la mande pou wè si Martelly pa t pran konsèy e ki fè ke peyi a te yon ti jan. Mande pou wè. Donk, aujourd'hui, c'est la seule chose qu'il faut faire, wi. Li pa met anyen nan men l. Il n'a pas de projet durable pour le pays. La première chose qu'il fallait avoir, c'est des projets durables pour un pays. Si w pa gen pwojè dirab, se de bagay konjonktirèl, ti tou w ap bouche nan lari, ti dlo w ap fè vin yon ti galon dlo, ou pa gen peyi, ou pa gen avni politik. La caravane, la caravane. Karavan, karavan nan mouri depi mò-né. Se quelque chose de mort-né. Li pa, li tou mouri, li tou mouri, non, li fèt, li tou mouri. Donk jodi a la, Ayiti dwe yon voum lajan ankò avèk de boujwa, de nou nan peyi a, ke nou dwe yon pakèt lajan, paske twa ka bagay prezidan Jovenel te pran yo, kredi l te pran yo, wi. Twa ka. Donk sa vle di ke tout materyèl ou wè k vin la, ke nan depatman Nò, Lwès, nenpòt kote, se kredi l pran yo. Donk jodi a se yon lòt petwo, se lòt, se yon lòt bagay ankò ke leta dwe, ke nou dwe moun sa yo anndan peyi a. Donk se sa l ye. Rezime an pa lòt bagay Louko ke misye pran san l pou lè nan 2 dènye ane ke l rete la, l tande moun epi l pran de bon konseye pou avanse paske konseye sa ki avè l yo pa vo anyen paske peyi a nan tchouboum. Wi, men an atandan ou nan opozisyon. M pa nan opozisyon fawouch menm jan a moun k ap. Wi, wi, men se yon fòm dopozisyon kanmenm. Wi, men m pa nan pouvwa kèk jou. M pa nan pouvwa, m pa gen nan depi m pa nan pouvwa. M pa nan, dayè je ne réponds plus au téléphone du président de la République. Dayè il le sait, il n'a pas besoin de m'appeler, m p ap reponn telefòn prezidan de la République la. Donk ou p ap reponn telefòn prezidan Jovenel Moïse? M p ap reponn prezidan Jovenel jiskaske manda l fini. Lè manda l fini, m ap reponn. Ebyen, senatè Edo Zenny mèsi anpil. Avan w ale, e pati politik, ou gon pati rejyonal, ou gon pati nasyonal? E pati pa w la kòman l rele? RPPD, Rassemblement des Patriotes Progressistes. E lontan wi l la, e lontan wi l la, pou yo pa di e kounye a m fèk fè l. Oh, RPPD. RPPD, Rassemblement des Patriotes Progressistes. Rejyonal oubyen nasyonal? Nasyonal. Nasyonal. Men n ap fokis sou, n ap fokis sou depatman, n ap fokis sou rejyon an sèlman, nou pa pral boure kò nou nan. Paske l'intérêt de ma chose mwen menm, c'est de voir changer le Sud-Est, menm si Ayiti dwa osi chanje, men mwen menm, jodi a la, de bagay ke nou te pwopoze prezidan an, pa egzanp, madanm mwen gen la petite enfance ke n ap kreye nan depatman Sidès, e de gwo bagay ke n ap fè, men n ap fè pou depatman nou paske Jakmèl, je mwen dwe komin mwen, mwen dwe depatman m paske se la m fèt, se la m ap mouri, Jakmèl m'a vu naître, L ap wè m mouri, donk mwen dwe kote m fèt la, donk m ap travay anvan m mouri pou m satisfè depatman Sidès la. Mèsi senatè Edo Zenny, mèsi paske w te reponn a envitasyon n maten an. Mèsi dèske w ban m pale sou emisyon w lan ki se yon gwo emisyon. M salye depite a, m salye Samana, m salye Ezayi, m salye Ti Jan, lage bagay yo, epi m salye radyo a, m salye radyo a. Mèsi a tout moun. Mèsi anpil, mèsi anpil. Bon, se te donk, se te donk lansyen senatè.